kounya nan moman la menn? Ah, kòb kounya la m pi mal, man. Ki jan pi mal la menn? Yon kòb ki tonbe la menn, m pa jwenn anyen ladann non, frè. Oh, 10% monchè, ou bon ladann monchè. E tout nèg, e tout moun isit ou y ap bay tout moun nèt wi. Tout moun men m pa ladann, baz. Sa k fè w pa ladann? M pa t ap travay ap kontra, man. Ah, bon. Nou te kwè nan jou, nou te kwè nan grenn jou. Ah, e jou m t ap mete. E kontra m ki bon mwen apa. Depi lè m vini se sou ti kontra m ap mache mwen, m gentan bon ti kòb, m gentan saka ti kòb mwen lontan la, m gentan pran ti kòb mwen met nan pòch mwen baz. Tèt chaje menn. 10% m gentan pran lontan frè. Nan kaka menn. Ou nan kaka frè. Ebyen. Gen menm ti mesye. Ou wè gen ti jèn. Nèg pa wè nèg non papa. Ou klere papa, ou jwenn kòb ou a menn. Pa konn si e vini la si e fòm tèt mwen l pa renmen oubyen si e Chili ki pa vle wè m menn. Pa gen anyen m fè Chili ki pa kont mwen non menn. Sa k fè sa menm? M te poste pou rezidans, yo voye tout vye papye m yo ban mwen pou yo lakay mwen. Bon bagay 10% m tande k ap pale. Wè, men kòb sa m gentan jwenn li. Oh, tout nèg ap ouvè mouda yo anwo m ak kòb sa, mwen menm menm anyen m pa jwenn ditou menn. Ah, m pa jwenn tou non frè. M pa jwenn non, m pa jwenn. Ebyen mesye nou pa kwè nan Bondye mesye. Men pa bagay pa kwè nan Bondye monchè, se yon tramite li ye tout moun fè l monchè. Anben ou menm e nan you ou te ye ou pa ta ka jwenn. Oh, ti mesye sa k gen la? Frè, gen frè. Kòman sa ye la mesye? Ah, nèg poze. Bon nou poze nou la kòb AFP a la. Ah, lanmò li ye. Bagay, tout bagay gentan tonbe la. Ah, mesye mwen menm klere la patnè, mwen menm klere. Mwen klere la. Wè ki bagay m ap mete Itali. Itali ou k mete la. Ou wè la, nan moman la prezidan la, monchè. Se sèl fini la menm. Nan moman la fini la bon nèt la baz mwen. Li nan gou m la baz. Menm nèg Meksik vle fè tramite a mesye pou yo jwenn kòb. Mwen k nan tè a la menm m pako ka jwenn. Ebyen ou menm e nan grenn jou ou te ye menm. Nèg Meksik menm. Ki nèg Meksik sa voye bay fè tramite a menm? Ah, patnè l, m pa konnen. Anben nèg sa bon sou li papa, nèg sa pran kòb sa menm. Epi mwen m bezwen konn taloto nèg ki Meksik la m poko ka jwenn non. Pou te fè kisa? Pou m fè tramite a pou m wè si m a bon sou li. W ap tou pran kòb la? M pa t voye l Meksik pou mwen non. Mwen pa gen frè m Meksik, m pa gen moun mwen Meksik papa, ebyen pa gen pwoblèm men na degaje nou mesye. Menm wikenn nan m pako wè kòman li ye. Ebyen mesye, kòm mwen menm nou konnen frè nou ye, nou pa t ap travay, nou pa t ap travay nou menm nou te plis kwè nan grenn jou mesye. Mwen ti AFTV pa m nan, m p ap ka ba nou anpil ladann non, m ap ba nou yon bagay. Wikenn nan pa bon nan men. M ap ba nou yon bagay kanmenm mesye. Non men ou gentan jwenn, oh, bon jwenn. Respè pou ou, respè pou ou baz mwen. Kenbe sa non men w ap bwè byè a menm. Ebyen pa gen pwoblèm non menm. Ebyen pa gen cho non. Ebyen mesye mwen m tou lage. Ou konnen depi kòb nan bouda w pa ka ret lakay. Ou pa ka ret nan lari lakay ou ye. Ebyen lage n ap ale mesye. Mwen baz. Wi, an ap fè. Mwen pral pase de yon ti kou anba. Pa gen cho non menm. Nèg yo itil nou la wè. Ya wè.